Bonjou ti zanmi, m se Manzè Kika. Jodi a, si w nan premye ane, m pral avè w pou nou ka fè on ti travay sou ekriti. Ou wè, si w pase anpil tan pandan jou w chita lakay la, pwochen fwa w tounen lekòl ou riske ekri konsa. Se sa k fè m ap raple w, li enpòtan anpil ke chak jou ou ekri kèk mo, kèk silab, kèk lèt nan yon kaye. Ou gen dwa menm ekri sou kisa ou ta anvi fè si w pa t chita lakay ou. Donk jodi a, nou pral gade kòman pou nou pran bon prensip pou ekriti pou nou pa bliye yo. Objektif leson an, se non sèlman pou nou gade kòman pou nou byen chita pou nou ka ekri kòrèkteman, men tou se revwa kòman nou fè lèt bouk yo. Lèt bouk yo se lèt ki tankou E epi ki tankou lèt L. N ap gade anvan kòman nou gen bon atitid pou nou chita pou nou ekri. Premye sa w gen pou fè, se verifye ke w pral chita byen. Fò w byen dwat. Men tou, fò w alèz. Dwat la pa vle di w rete rèd non. Fò w alèz, fò w ka bouje pou men w ka fè jès. Pou w rann ou tèt ou alèz, fò pye w touche atè. Si w twò kout lè w chita sou chèz la, bagay ki pi senp se chèche yon bagay pou mete anba pye w pou de pye w poze sou li. Li ka yon ti ban, li ka yon blòk, li ka yon gwo liv, men fò w asire w ke w p ap abime liv la. Konsa, de pye w ap poze plat sou li. Li ka menm yon ti mamit penti. Sa w jwenn, depi l pèmèt ou chita dwat, pou de pye w poze sou li pou w ka alèz pou ekri. On lòt pwen ki enpòtan, se chita on kote ou ka wè klè, pou pa gen okenn lonbraj ki anpeche w wè e pou w ka wè sou ki liy w ap ekri a. N ap gade foto kòman ti pitit sa chita alèz. On lòt bagay, fò pwanyè w a koud ou byen plase. Lè ou pran men w ke w pral mete sou fèy papye a, fò w si ke koud ou ka kenbe tab la e ke pwanyè w fon ti peze sou fèy papye a. Ou ka panche papye a tou on ti kras. Nan imaj k ap vini an, li montre w ki distans ki genyen ant kaye ki panche a avèk arebò tab la. Li pa yon distans ki anpil, li ka apeprè 3 dwèt epi li panche. Lòt pwen ki enpòtan, se sonje kòman pou kenbe kreyon. Kreyon w dwe ant pous ou ak endèks ou, sonje endèks la se dezyèm dwèt nan men an, ant gwo pous la ak endèks la, se la ou kenbe l, epi tou, w ap ba l yon ti sipò ale majè ki se twazyèm dwèt ki pi long nan men an. Si w wè ou ka respekte tout prensip nou soti di la yo, epi lè w konpare a tout foto w te wè yo, enben, mèt tou di ou fè 10 sou 10 nan pozisyon ou pare pou ekri. Nou pral kontinye. Egzanp lèt bouk, tankou m te di nou, se lèt E epi lèt L. Tou de, ou wè se menm mouvman an ke m fè pou mwen te ka ekri yo avè l. Kounye a, lè w ap ekri yon lèt bouk, sa k enpòtan se suiv sans la. Pou suiv sans lan, si w gade ekriti a, w ap wè yon flèch. W ap suiv sans flèch la. W ap kòmanse sou liy nan epi w ap monte, w ap vire, konsa w ap ka fè sans lèt bouk la. W ap mete sou liy, monte, vire, redesann. Konsa ou fè lèt bouk ou. Sa ki enpòtan tou, se sonje, lèt bouk yo nan mitan liy. Lè ou genyen de liy, sa rele on entèliy. Yon lèt tankou E, li menm, li ant yon entèliy. Sa vle di, li kòmanse sou yon liy ki anba, li monte sou yon liy ki anwo. Sa fè E nan yon entèliy. Ou wè, si w gade, ou mete yon pwen. Ou monte, rive nan nimewo 1, ou vire, ou desann pou fini nan nimewo 2. Ou kwaze l sou anlè. Sa fè ke w sot ekri E san w pa depase de liy ki egal a on entèliy. Pou lèt L la li menm, se menm prensip la, men se wotè a ki diferan. W ap poze kreyon w sou premye liy nan. W ap monte, w ap vire desann, w ap kwaze l nan ren, nan ren anwo a, epi w ap ba l on tike. W ap fè sa, w ap redesann. W ap swiv ke li menm, pou lèt E a, se te yon entèliy. Pou lèt L la, se 3 entèliy, sa vle di li pran 4 liy. Kounye a, pran yon ti tan pou pratike. Ou pral ekri plizyè lèt E. M ap ba w tan pou fè sa. W ap ekri 4 lèt E. Ann ale. Yon ti pwen, vire, monte, desann. Ankò. Kite yon bèl ti espas. W ap poze yon ti pwen, w ap monte, w ap vire, w ap desann. Ou ka fè de lòt ankò pou kont ou. Ou rive fè l? M espere sa. Kounye a, sou yon lòt liy, kòmanse avèk yon L. Sonje, se menm prensip la, se wotè a ki pral diferan. W ap mete yon pwen. W ap monte, w ap kwaze l anlè, w ap desann e pou fini. Gade byen, èske w te rive pran 3 entèliy pou wotè a? 1, 2, 3, egal ou sèvi ak 4 liy. Si w fè sa, ann kontinye ankò. Ann fè on lòt lèt L. W ap mete on pwen, w ap monte, w ap vire l desann, w ap kwaze l e pou fini. Enben, bravo! Fè de ankò. M ap tann ou. Ou vle eseye ankò nan kay ou? Enben, ou ka fè sa kounye a. W ap annik poze videyo a epi w ka kontinye fè plizyè liy. Lòt jan w ka kontinye tou, se mete yo ansanm. Ou ka mete E devan L ou fè yo kenbe men, l ap ba w L tankou lè w pral ekri elèv, oubyen w ap mete L devan E, l ap ba w le tankou lè w pral ekri leve. Lè w leve maten nan kabann ou. Oke, ou te ekri yo, ou fè yo byen? Ou ekri E, ou ekri L, ou ekri le, ou ekri L. Bravo timoun yo! Konsa, ou gen dwa pase yon ti moman nan jounen an lè w fin jwe, ou rekòmanse nan kaye a pou ekri. Kounye a, m pral mande w fè yon ti travay. Ou pral ouvri tèks lekti, liv lekti w pote lekòl la, nenpòt liv lekti ki nan ke w pote lekòl. Non l pa enpòtan, se jwenn paj ki gen lèt L la. Kisa w pral fè? Ou pral deside kopye 4 fraz. Ou tande? 4 fraz. Fraz la kisa l ye? Se yon fraz, se yon kote ki kòmanse a on lèt majiskil e ki fini a on pwen. M pa di 4 liy, mwen di 4 fraz. Ou pral kopye fraz sa yo. W ap gade, 1, 2, 3, 4. Pran yon ti tan, ekri fraz la. Kounye a, ou ka verifye travay ou. Si w t ap ekri yon tèks, w ap asire tout lèt yo nan menm lòd pou chak mo, epi lòd mo yo respekte pou chak fraz. W ap respekte sans ekriti a tou. Sa vle di, lè w t ap ekri, ou te soti sou bò goch pou rive sou bò dwat jiskaske pwent kaye a fini. Ou tande? Ou soti sou bò goch pou rive sou bò dwat. Sa se yon lòt prensip ekriti ki enpòtan anpil pou swiv. W ap asire w ou te respekte liy ou te ekri ladan yo a. Ou pa t depase entèliy. Sa vle di, lèt E w la pa dwe depase plis ke yon entèliy. Lèt L la pa dwe depase plis pase 3 entèliy. Sonje, entèliy nan se liy ki nan mitan yo. Apre sa, dènye bagay w ap verifye, se gade èske andedan mo yo ke w te ekri a ou te respekte lòd lèt yo. Konsa, chak fwa w fin ekri ou ka verifye travay ou poukont ou anvan w gen dwa mande on lòt moun gade si l renmen jan w te ekri a. Enben, vwala, jodi a se ti leson sa m te pote pou nou. M te pataje ak ou kòman pou chita pou byen ekri, epi ansanm nou te rewè kèk prensip ak kòman pou ekri lèt bouk yo. Enben, konsa, chak jou, si nou fè ti egzèsis sa yo, n ap kontinye ekri san traka pou nou pa pèdi bèl ti ekriti n te gentan pran lekòl la.